mizik Bedjine avèk Kadilak la. E sou mizik Kadilak la, mizik ki kapab fè gwo hit. Li kapab fè gwo hit. Li kapab pete plafon. Dotan pli ke sijè y ap trete ladann nan, se yon sijè ki enterese tout moun. Paske l gen sansasyon ladann. Gen bagay ladann pou l alimante pale anpil nan yon sosyete ki friyan de pale anpil. Se bagay ki gen pale anpil la, se yon resèt ganyant ke l. Mizik ki gen ladann tout eleman pou fè pale anpil. E lontan n ap fè konvèsasyon sa a, se yo ba nou mwayen, yo ba nou rezon pou n fè konvèsasyon an tou. Èske Bedjine se fanm Kadilak? Èske Kadilak se nonm Bedjine? Sa, li alimante deba nou. Yo menm, a un moment de la durée, pandan ke y ap di non, men yo volontèman gen de konpòtman ki kite, si w vle, kesyònman sa lan tèt nou, souzantandi a. Pou mwen, se yon teknik de marketing li ye, kite yon kesyònman lan tèt nou, san yo pa janm ba nou des éléments de réponse ki klè, paske lè yo ba nou eleman de repons ki klè la, otomatikman, nou pèdi enterè ladann, paske vous avez la réponse à la question. Donk, an tèm de marketing, se yon bon kalkil. E donk, nan mizik sa, ou anvi di ke gon priz de pozisyon ki fèt de manyè souzantandi. Sa vle di ke lè l fèt konsa, de tèl fason, atis la, lè w poze l kesyon, l ka di w, mwen, m pa site non, sa se ou menm ki chwazi konprann li konsa. E l ap gen rezon, paske l pa site non vre. Se tankou gon kote nan mizik la, l di ti blan, epi tout moun deside se a Richard Cavé l ap pale. Men sa se desizyon pa n, se pa nèg la k di l. Donk mwen, ou pa ka fè deba apati de sa. Paske nous sommes dans le domaine des arts. Sa vle di ou kapab di tout sa w vle. Lè ou nan domèn atistik, se sa, la liberté du créateur. Li kapab di de bagay volontèman ki prete a konfizyon, pandan ke de fèt, li pa gon mesaj klè ke l ap voye, men an menm tan tou, sa konn rive tou ke se yon mesaj ke l vle voye e ke l vle klè, mèt pwen an, ranmase pwen an, sa konn rive tou. Donk kounye a, lè nou pran fòm ke yo itilize a, m twouve ke misye pratikman dekri yon fanm objè. Li plis pale de aspè fizik, seksyèl fanm nan. Dayè tout videyo a se sa l mete, men li pa vrèman atade l, si w vle, sou Bedjine, si se de Bedjine l ap pale. Li pa vrèman mete an evidans Bedjine atis la. Li pa mete chantez la, li pa touche aspè sa. Li pa touche aspè, kòmsi m ta di w, de moun ki ta vle detounen Bedjine de li pou dè rezon atistik, tankou anpil moun ap di l nan lari a. Li sitou soulve aspè moun ki vle pran fanm ni, gason kou fanm ki vle pran fanm ni, e fanm sa li idantifye l tankou yon manje ki bon nan bouch li. Li p ap separe l avèk pèsòn, fanm ni dous pou li. Sa vle di ke lè yon langaj seksyèl, tout sa l ap dekri w la, se enpòtans fanm nan pou li seksyèlman palan. Li pa dekri w enpòtans fanm nan sur le plan intrinsèque kòm, non. Seksyèlman palan. Ok? Li dekri l pou ou. Li gou, li bon lan bouch li, li pito manje l jiskaske l gonfle, li p ap separe l. Lè m ap fè analiz tèks sa, m twouve ke se domaj. Trètman sa. M twouve ke se pa yon trètman ki lan avantaj Bedjine, antouka. M twouve ke li prezante yon fanm objè. Li chozifye. Si se de Bedjine l ap pale, li chozifye l lan tèks li a. E pou n rive pi lwen tou, li prezante w li tankou yon pat a modle. Se li k ba l fòm. Se li k ba l fòm. Se li k ranje manje l, se li k ba l dis. Se kòmsi l montre w san li pa gen Bedjine. Se tankou l montre w ke se li k kreye l. Sa vle di, e m twouve ke sa, li te ka fèt otreman, pèsonèlman pou mwen. Paske la, nou lan analiz de tèks, konpreyansyon ke nou kapab gen de tèks la. Donk mwen menm, onètman, mwen enkonfòtab. Mwen enkonfòtab avèk mizik sa. Jan m di w li a, li ka pete plafon, li ka tout bagay. Men sa l pote kòm mesaj la, m pa konfòtab avè l pèsonèlman. Ok? Metafò yo, chwa metaforik yo, m twouve ke se pa lideyal, pèsonèlman. Jan m di w li an, etan done ke atis la gen libète l, li gen dwa di se ou k konprann li konsa, se pa sa l t ap di. Sa, il a ce droit également. Men si se sa l t ap di, efektivman, de fèt, m twouve ke diskou a pa tèlman lan avantaj jèn fi a. E m twouve ke si se pou reponn a yon seri de moun ke mwen menm mwen toujou kanpe anfas yo, pèsonèlman. Paske tout moun k ap fè kanpay, si Bedjine pa ta Kadilak, li t ap sesi, m toujou di ke vous n'avez pas ce droit. M toujou di nou ke Bedjine fè yon pakèt tantativ, li t ap goumen. Men sa vrè karyè a kòmanse apati de partnership li avèk Kadilak. Sa vle di ke Kadilak se yon eleman detèminan nan siksè Bedjine, e majorite siksè ke Bedjine ap chante, se kanmenm l'œuvre de Kadilak. Donk, lè yon moun vin chita epi w ap di kòmsi m ta di w, e n ap fè kanpay sa a anpil sou rezo a. E ti dam nan se Kadilak ki mare pye l, se sesi, se lòt bò, m twouve ke se mechan. Kounye a, lè kounye a ou ta menm antre lan konsiderasyon santimantal, si fanm nan se fanm nèg, nèg la, nou pa ka vle pou n kraze relasyon moun yo. Pou n deside men sa k t ap bon pou Bedjine. Vous n'avez pas ce droit. Donc, je me suis toujours inscrit en faux contre ce genre de discours. Je pense que Cadillac pratiquement complété Bedjine au même titre que Bedjine complété Cadillac. Sa vle di Cadillac te ka pa kote l ye a la, si l te pou kont li. Au même titre que, m prèske di sètènman Bedjine pa t ap kote l ye a, n'était-ce son histoire avec Cadillac. Men tèks sa a, ki pou mwen menm prezante Bedjine beaucoup plus comme une chose, tankou yon objè, tankou yon pat a modle ke misye manipile l bay fòm ke l vle, m twouve ke se domaj. E menm si se pou reponn à ses détracteurs, moi je pense qu'il aurait été, à mon avis, beaucoup plus correct de parler de tèks ke w ekri pou li, de mizik ke w fè pou li, de konplisite ki gen antre nou, de santiman ki se pa ki bagay nou, de sa nou gentan konstwi ansanm lan tout tan sa a, pou fè moun konprann ke w pa ka vin la a pou kraze sa. Men ces allusions a fanm k anvi fwote, a nèg k anvi manje, m twouve yo, en ce qui me concerne, peut-être très commercial, mais surtout très terre à terre, personnellement. La musique en soi, c'est une musique agréable à l'écoute, w ap tande l, w ap danse. Misye mete anpil autotune nan vwa li, m twouve ki move, paske misye mete twòp, à mon avis. Le texte est bien écrit, mais comme je vous dis, on ne pourra pas parler d'éclair de génie dans ce texte. Cadillac a fait mieux que ça. Donc je reste sur ma faim personnellement et j'attends impatiemment la suite de l'album. Kote m espere vrèman ke m pral jwenn yon Bedjine confirmée au sommet de son art, paske se yon chanteuse extraordinaire, e kote ke m panse m pral jwenn yon Cadillac tou lan nivo kreyasyon ki pi wo li, paske Cadillac se yon gran kreyatè, se yon powèt, se yon bon beatmaker, e sitou misye se yon nèg ki gen yon bèl plim. Donk j'attends la suite. Personnellement, j'attends la suite.